Hi guys, kòman nou ye? Se Daphne. Byenveni sou paj mwen an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Kounye a la, abone. Abone, pataje l, ok? So, si nou konnen, mari m nan pa ayisyen, so li toujou al legliz ameriken. Mwen menm menm, se ayisyen mwen ye, mwen toujou ale nan legliz ayisyen. Poukisa? Pitit mwen yo, mwen vle ekspoze yo avèk kilti mwen. Alright? Mwen se ayisyen, so pitit mwen se ayisyen, ayisyèn. Alright? Gade yon polis la. Gade yon polis la. Sorry! Gade yon polis la ki ap tann moun vire. Hey! Polis la la. Bondye mete l nan kè m pou m ka pale de sijè sa maten an. So m ap pale de li. Ki sijè? Timoun, nou poko gen fanmi, zanmi, oubyen moun ki pwòch ou, ki pran pòz yo kontan pou ou epi tou yo pa janmen kontan pou ou vre? Hey hey! Sa poko rive nou? Si sa poko rive nou, nou poko fè gwo pwogrè nan lavi an, ok? Tankou ou gradye lekòl. Mezanmi, mwen byen kontan pou ou, pou dat w ap mache, ou soufri anpil. Epi tou, gradyasyon an, yo pa vini. Hey! Gradyasyon an, ou envite yo, yo pa vini, epi yo kontan pou ou. Ah! Ou achte yon kay. Mezanmi, m byen kontan ou achte kay sa. Epi tou, ou fin fè closing kay, moun yo pa janm mete pye lakay ou. Gwo koze. Ou fin achte yon machin, mezanmi, mwen byen kontan pou ou. Ou voye foto machin nan pou moutre yo. Moun yo pa janm di A, yo pa janm di B, yo jis di konsa, mwen byen kontan pou ou. Ou te konn pale avè moun sa 8 fwa pa jou, kounye a la, menm 5 minit pa ka fè nan telefòn avè moun sa. Moun sa toujou gon bagay l ap okipe. On moun toujou ap rele l. Gwo kè, kè anfle. Yo pa ka pale. Fè atansyon avè moun sa yo, ok? Fè atansyon avè moun ki pa selebre siksè ou, ok? Be very careful. Labib di konsa ke lè ou timoun, ou fè bagay ki timoun, ou aji kon timoun. Lè ou kòmanse grandi, you put away childish things. Lè ou pa selebre moun, siksè moun, Bondye p ap beni ou jan li ta sipoze beni ou, paske ou gen kè mare. Ou gen kè di, ok, kè ou anfle, ok, ou jalou, ok, Bondye p ap beni ou. Menm si Bondye ta fè ou kado yon bagay, li p ap jamè ba w full benediksyon. Li p ap jamè ba w li. Paske ou pa konn kòman pou gen kè kontan pou yon lòt. Ou pa konnen kòman pou kontan pou yon lòt. Se verite, verite, se verite. Men, ban m di w bagay. Ou konnen kèk moun, lè w rantre nan yon amitye avèk yon moun, li te mèt se fanmi, li te mèt se zanmi, li te mèt se yon moun ki pwòch ou, lè w rantre nan amitye avè sa, fè atansyon avè sa lòt moun di w de li. Ok, si w wè yon moun, ok, avè tout moun li byen, li pa janm ka zanmi avè okenn moun, li toujou se moun nan ki nan pwoblèm, fè atansyon avè l, ok? Fè atansyon avè l. Si lè gen 8 zanmi, tou le 8 pa zanmi avè l, pwoblèm nan pa zanmi yo non, pwoblèm nan se li menm. Ok? Pwoblèm nan se li menm paske 8 moun pa ka pa zanmi w. Ok? 8 moun pa ka pa zanmi w. Si moun sa te gen 8 bèlsè, 26 bòfrè, bofrè, e tout, yo toujou nan kont, pwoblèm nan pa moun nan, ok? Pwoblèm nan pa bòfrè, pa bèlsè, pwoblèm nan se yo menm. Ok? Si moun sa gen 1 milyon vwazinaj, vwazinaj pa jamè ka byen avè yo, tout vwazinaj nan katye a, Kisa w gen konsa ke vwazinaj nan bezwen? Gen, ok, gen vwazinaj ki pès wi. Gen vwazinaj ki pès wi. Men pou di m konsa ke tout katye a leve de ou menm, pwoblèm nan pa katye a, ok cheri, pwoblèm nan se ou menm. An nou pale de moun ki pa apresye moun. Moun ki users, ok? Moun kote dlo a koule pi fre a, se la yo ye. An nou pale de moun sa yo. An nou pale de yo. An nou pale de moun sa yo. Moun k ap toujou di konsa ke entèl, entèl di. Epi tou se yo menm ki entèl, entèl la. Hein? Moun sa yo k ap toujou mete w nan divizyon avèk fanmi, avèk zanmi, avèk moun ki pwòch ou. Yo toujou gon pwoblèm. Epi tou, lè w gon moun k ap di w konsa ke entèl te di, yon jou se pou w chita, se pou w fè yon ti reflechi, pou w di konsa ke bon, Poukisa entèl entèl di? Poukisa entèl entèl vrèman konfòtab ap pale avè w de mwen menm? Poukisa entèl entèl toujou se ou menm l ap pale avè w de mwen menm? Humm? Poukisa entèl pa ka pale avè lòt moun de mwen menm? Poukisa se ou menm li toujou ap pale avè l? Humm? Poukisa entèl vrèman konfòtab a rele w nan telefòn pou l ap pale avè w de mwen menm? Poukisa, hein? Se pou mande ti kesyon sa yo. Lè moun ap pale konsa, se pou mande, di konsa, poukisa? Paske anpil fwa, se yo toulede ki mete ansanm k ap pale de ou. Kounye a, lè bagay la pase mal, ou konprann? Lè bagay la pase mal, ok, entèl, entèl pa ka di ankò. Men fè atansyon avèk moun sa yo, ok? Fè atansyon k ap di w konsa ke entèl, entèl te di sesi, entèl, entèl te di sela. E fè atansyon avèk moun ki pa apresye moun. Fè atansyon avèk moun who is ungrateful. K ap di w konsa ke se Bondye pa, se Bondye ki te mete m nan, se Bondye ki fè l. Se Bondye ki fè l wi. Se Bondye ki fè l. Non. Bondye te mete m nan wout ou pou m te ka fè l pou ou. Bondye te mete moun sa nan wout ou pou te ka fè l pou ou. Ok? Se Bondye ki itilize moun sa ki fè l pou ou. Moun ki engra yo toujou tripòt. Moun ki engra yo toujou nan nan yo yo di. E men sa l te di wi. O men poukisa yo di moun ki moun ki engra toujou konsa. Moun ki engra se kote dlo a koule pi fre yo ye. Fè atansyon avè yo. Fè atansyon avè yo. Ok? Anyways guys, m ale. N a pale yon lòt fwa. Pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. Mwen rive, mwen pral ode. Bye my loves.